Premyèman, mwen kapab di. Mezanmi nou mele. Mezanmi nou antrave. Nou sonje nèg 7 chen an, nèg ki odye laklamè piblik ta di ke misye tiye 7 moun li fè yo tounen 7 chen epi l al mete 7 chen nan 7 kafre ebyen lapolis lage l. Lè m te di nou se yon peyi k difisil la, se yon peyi k difisil, jij de pè kòwonpi, lapolis se vòlè, tout se vòlè, yo lage nèg la mesye. Yo lage nèg 7 chen an. Misye deklare, misye di si pou l fè sa ankò l ap tounen fè l pi mal e ke se pa fòt li, se lwa a, se yon lwa. On lwa lachte ki touye chen yo, se pa li. Men nan kisa nou tonbe nan peyi a. Donk yo lage l, misye pral kontinye manje chen vwazin yo. Donk ou menm ki gen chen w, veye anwo, veye anba, paske, ah, se kounye a chen pral pèdi lavi yo. Mesye, se yon peyi difisil. Nèg la di ke se pa li menm, se yon lwa ki touye chen. E nèg la menm di ke jij la oubyen komisè Richemond k fè arete l la, se anyen l pa gen pou l fè, se paske l wè l pa ka manje vyann chen yo. Paske misye ta di ke lè l mete vyann kabrit yo 2 minit pa pase. Mezanmi, se pa bagay pou ta ri non, mesye. Se sa kay la ka wè l wi. Misye di lè l mete vyann bèf yo, vyann kabrit yo, li pa fè 15 minit, yo pran l. Men lè se chen, paske yo pa bezwen chen, paske komisè pa konn manje chen. Donk, mesye, nou mele. Nou renmen di ke se yon peyi difisil, mesye. Ou konprann, pastè se blofè, pwofèt blofè, pwofesè blofè, prezidan blofè, minis blofè, jounalis menm, se bagay tèt chaje nèt, jounalis ap fè malfektè. Nou mele, mesye, se yon peyi pou refè. Se yon peyi pou nou rekonstwi. Moun yo pa bon. Antouka, veye chen nou, veye kabrit nou, veye kochon nou, veye moun yo tou, veye timoun yo tou, veye ti bebe yo tou. Paske, ah, mesye, peyi a difisil. Sa ka la ka wè, tande videyo a, pataje li, pa gade l pou kò w, pa fè egoyis. Pataje li, paske se sa k pou fè w konnen sa k ap pase nan peyi a. Sa ka la ka wè l. Premyèman, mwen kapab di wi, mwen komèt aksyon chen an. Men yon bagay m ap di a tout popilasyon an jeneralman, si sa twouble lespri nou, mwen mande nou yon gran eskiz. Men pafètman, li pa fin yon gran eskiz piblik, rezon. Premyèman, nou tout an jeneralman, nou konn sa rele lamaji. San maji a, ni mwen, ni ou, ni lòt, ni tout lòt yo k ap pale yo, nou youn pa t ap egziste. An nou pa bliye se maji a ki mete nou kanpe premyèman, an nou pa bliye se maji a ki koz nou kapab fè yon deklarasyon pou n di ke mwen twouble lespri nou, mwen twouble lapè nou piblikman. An nou di globalman, mwen fè travay la pou yon maladi. An jeneralman e globalman, mwen kapab di wi e m ap tounen di wi ankò, pase se yon moun ki mouri prefere se 21 chen ki te touye. Wi, mwen se Anperè Dony, mwen fè travay la nan savann, mwen fè l pou m sove yon maladi, mwen pa fè l ni pou m komèt yon zak, ni mwen pa fè l pou bandi, ni mwen pa fè l pou okenn de zak modi, mwen fè l pou m sove yon vi. Donk, an 10 000 fwa, menm si mwen fè 5 jou prizon, mwen mèt tounen fè 15 jou ankò, mwen prè pou m fè l, pou m refè l ankò, pou m kontinye sove vi, paske e metye m sa, sove vi. Èske w konn abitye fè jan de travay sa yo? Wi, m abitye fè travay sakrifis, men m pa abitye fè travay sakrifis chen an. Sa a, se pa mwen ki fè l. Dayè tou, nou tout konnen an jeneralman, se pa mwen ki fè l, se yon espri ki fè l. Espri a ki fè l la, li rele Brav Gede Nibo Kèksonde, ke li menm ki fè l la, li fè l pou sove yon vi. Mwen menm, premyèman, sa m ap di pèp la, e sitou a lantouraj moun lakay mwen, ki pou rezon lè m fè l avèk kochon, m fè l avèk kabrit, mwen depoze l apre yon 10, 15 minit, nou pa wè l, nou pa janm rele Richemond, men nou pa janm rele okenn komisè de la gouvènman pou nou di ke men tèl sakrifis ki fèt avèk tèl bèt nan tèl zòn ka tèl anperè. Kòman fè se kou nou depoze chen an, kòm chen an yo pa ka manje l, m pa konnen se sa ki koz se chen an yo pa ka manje a ki koz sa rive la. Men abitid mwen abitye fè l ni avèk chen, ni a kabrit, ni a kochon. Lè m fè l, mwen depoze l, apre yon 15, 30 minit, yo toujou retire yo. Men chen an, piske yo pa bezwen l, yo oblije fè sa rive lajistis. Donk, ou di se pou yon malad? Yon tretman. Ok. Èske moun nan li menm li geri? Wi, si m fè l, si m sakrifye san, mwen fè l inikman pou moun nan pou geri. Donk, m gen dwa pa ka di w kiyès, e se si mwen pa t ap janm kapab di l, paske mistik la, fò n pa bliye, mistik la rele sekrè. Si mistik la rele sekrè, menm si mwen ta prè pou m ta fè 10 an prizon, m pa t ap janm ka nome pou kiyès mwen fè l e ki pou bi mwen fè l. Inikman, an gwobal e an gwo, mwen kapab di wi mwen fè l pou m trete yon maladi. Sa w retire nan chen an, kisa w fè avè l? Sa m retire nan chen an, li rele sekrè. Donk se li sekrè maladi a. Si mwen di l e konsi m ta di w mwen fè krim nan initilman. Kèl ou retire? Bon, jisteman, mwen pa konnen kòm yo te wè l, m pa konnen si yo te vizyone l pou yo te wè, e nou menm pou kò nou, nou kapab wè sa k te retire ladan l. Alò, kafou sa yo, anfèt, kote ke nou remake chyen yo, èske se ou menm ki di yo depoze l la oubyen Èske se konsa konsa yo depoze yo? Èske se pa aza nou chwazi Kafou? Bon, se pa mwen an swa ki chwazi pou depoze l la. Byen petèt mwen kapab di e m ap tounen di ankò, kòm se pa mwen ki te fè travay la, se yon espri, mwen vin pa ka di si se espri a ki di al depoze l la dirèkteman oubyen si sa sòti pa rapò ak mèt maladi a, si se la l te chwazi mete l. Kòm sa ta di yon twouble lapè piblik, donk ou sou kont lajistis pou le moman, donk aprè sa, aprè ou fin pran pèn ou, pije pèn ou, e kisa ou konte fè? Donk, premyèman, m ap di ke mwen pa gen okenn pèn pou m ta sibi. Rezon, komisè a, nou menm jounalis yo, nou menm gouvènman an jeneralman, nou menm polisye yo, nou tout konn maji a. E se si nou tout gen maji a nan san nou, san maji a nou youn pa te ka rive kote nou rive a. Donk, mwen twouve sa premyèman se ò la lwa ke mwen fè 5 jou prizon an. Paske m pa t dwe fè l. Premyèman, paske si pa gen yon, kòman m kapab di, yon règ ki di lè moun nan fè maji men ki pèn li ka pini, donk se yon maji m fè, mwen pa ta dwe menm pini menm 2 jou prizon alevwa. Sa vle di abi komisè ap fè w? Bon, mwen kapab di piske yo di mwen twouble lapè piblik, donk li ban m yon sanksyon pou sa, paske si mwen te depoze l yon lòt kote oubyen m t al depoze l nan men, petèt sa pa te ka rive la. Men piske kote yo depoze l la, yo pa ka pran sa, yo pa ka manje sa, paske sa yo ka manje a lè m depoze l, yo pa janm vin di sa. Donk se sa yo pa ka manje a mwen depoze l la, se li k twouble lapè yo a. Donk mwen dakò, mwen pini pèn mwen pou li. Depi a ki laj w ap fè mistik? Depi a 13 an daj. Ou di lè w t ap fè travay la, ou te gen espri nan tèt ou. Wi. Men lè komisè a t ap vin nan kay ou, ou pa t okouran, espri a pa t di w anyen? Donk, premyèman, mwen kapab di espri a vin lakay mwen brèfman. Rezon paske, wi, komisè a vin lakay mwen brèfman paske mwen te nan fon somèy, lè l parèt, gen yon polisye ke mwen konnen ki rele Hervé, se mèt dosye bò lakay mwen, se yon moun mwen konèt. Kòm mwen se yon ougan, mwen se yon papa zòn, sa ka rive nan lè li frape a, li di m se Hervé, mwen menm mwen konnen se yon pwoblèm ki genyen ke l vin chache yon sekou nan men m. Lè m annik ouvri, e lejèman li mande m si se mwen ki anperè Doni an, mwen di l wi, li di bon, swiv li, san okenn dezak, san l pa tire m kou, sèlman li di m gen kèk kesyon pou m al reponn a lajistis. Men chen yo ke w touye yo, ki chen yo te ye? Donk, chen an gen ladan yo se pou mwen, gen ladan yo se pou mèt maladi a, e sa depan tou, tout rès sa depan de maladi a, pa depan de mwen. Èske w jwenn solidarite lòt ougan yo? Donk, premyèman, ban m di nou yon bagay ke mwen menm mwen se yon manm KONAVO, e zafè pou sa ki diskrimine m yo, e se si anpil ladan yo m ap di nou sa, depi w nan pati ougan, w ap jwenn tout lòt ougan parèy ou a, tout se trèt, tout se kokobe, paske mwen menm a 13 an daj, mwen fè pwofi nan espri m ap travay la. W ap jwenn nan zòn kote m ye a, se mwen ki gen sa yo rele yon peristil, gen anpil ladan yo mwen konnen ki trèt, ki kokobe, ki pale o debi pou yo ta peze m plis. Donk, mwen pa t bezwen okenn fòs solidarite, okenn ougan, okenn manbo. Men sa ki avè m nan, m konnen yo pa vin wè m an swa, men m konnen espri nan tèt yo a deplase vin wè m. Sa ki pou akonpanye m yo. Chen sa yo, èske tout se pou ou oubyen? Non, mwen di sa deja, 2 se pou mwen, rès yo depan de maladi a. Ok, ki kote, bon, anfèt, nou te jwenn rès chen sa yo? Non, sa m pa ka reponn li. Paske se maladi a ki konnen. Pou konbyen lajan ou t ap trete malad sa? E jamè, men sa m p ap janm ka di l. E mwen menm tou m pa konnen, paske se pa mwen ki te fè l. Poukisa se chen nou chwazi, se pa kabrit oubyen lòt bèt? Donk, maji a kisa l ye? Maji a kapab, ou kapab malad ou vin kote m, sa ka rive m di w se yon bèf. Yon lòt moun kapab vin kote m, mwen di l se yon kabrit. Yon lòt moun kapab vini m di l se yon kochon. Donk, mwen vin pa ka di l kiyès dirèkteman kisa pou l fè, piske se pa mwen k ap fè l, se yon espri. Se espri a ki gen yon zye vizyèl ki kapab li van, ki kapab li maladi moun nan, kapab di men a kisa pou maladi a trete. Chen sa yo n depoze yo nan kafou a, a ki lè? Dizon sa twouble m rezon paske lè m fin travay yo di m sa depoze. Donk sa vle di ke ou pa konn anyen de. Non, la m pa ka di plis pi lwen ke sa paske si m t ap travay donk m pa te ka konn a ki lè l depoze. Ok, aprè ke w fin pije pèn ou, èske w ap kontinye egzèse pwofesyon w? Wi, menm si m pran prizon m reprann, m reprann m ap toujou fè l ankò paske si se li pou m fè pou m sove w, pou m sove yon lòt m ap toujou kontinye fè l. Donk, dabitid yo konn di ougan yo, kòmsi m pa konnen si se lwa achte oubyen lwa rasyal, ou menm se kisa ou menm? M travay tou lè de, ni achte ni rasyal. Kiyès ki mouri lakay ou, antò oubyen pa antò? Donk, antò pou mouri paske espri ki fè l la, li rele Brèf Gede Nivo Kèksonde alyas Amwèm 3 mwen Lisifè, wi pou lavi non pou lanmò. Non men gen enfòmasyon ki fè kwè ke divinò yo, menm si moun nan pa antò, yo konn tiye moun nan. Bon, nan tout règ gen esepsyon, sa ka rive m pap di wi, m pap di non, men mwen nan ka pa m nan, si pa m nan se wi a lavi non a lamò, donk se sa ki antò pou mouri. Si tout fwa ou gen yon lòt seremoni ke w ta w ap fè, èske w ap itilize chyen pou jete nan kafou ankò oubyen? Donk, mwen pa kapab di wi ke m ap itilize l, ni an menm tan tou m pa ka di non ke m p ap itilize l. Si se li k pou itilize, l ap toujou itilize. Paske lè kabrit la itilize, yo manje l. Menm lè w depoze l nan kafou a, yo manje l, piske sa m ap fè a, li pa kont le mal, li kont le byen. Si l te kont le mal, lè m depoze kabrit la, pèp la pran li al manje l, yo ta mouri. Lè m depoze kochon an, aprè 15 ki 16 minit, pèp la pran li al manje l, yo ta mouri. Donk, piske sa m ap fè a se le byen, yo mèt manje l, li p ap deranje yo. Paske mwen depoze l, se pou yo. Men kòm se chyen an ki depoze, pèp la pa ka manje chyen an. Se yon egri, sa vle di yo, se fòseman fòk se yon bèt yo te ka manje pou m te depoze pou yo. Ki bò w travay nan vil la? Mwen travay la Savann Bòk Tiray anfas Dexina. Ok, alò kite yon mo pou popilasyon Cayenne nan, piske nou konnen te panike. Men avan tou, premye nivo, kiyès ki te ba w otorizasyon pou al jete chen yo nan lari a? E premyèman, mwen pa gen otorizasyon ke mwen bezwen, piske m ap fè lamaji, lamaji pa gen otorizasyon ladan l, se sa espri a vle fè a, li pou l fè. Ok, alò kite yon mo pou popilasyon Cayenne nan, piske ou konnen yo te vrèman panike e swit a aksyon sa a. Bon, ki mo m ap kite an global pou popilasyon Cayenne nan, jan nou di a? M ap di pou sa ki deranje vrèman yo, pou sa ki deranje vrèman yo, eskiz. Men gen anpil ladan yo mwen konnen pa deranje vrèman, men yo deranje inikman e jalouzikman. Lè m di jalouzikman, gen ladan yo se, m kapab di se yon jalouzi de sa k ap fèt la, paske mwen konn anpil ladan yo, paske kote m ye a mwen tande, m konprann, e tèt mwen bon, anpil ladan yo, e se si pwòp moun mwen pa ta panse di de mo pou tankou pou komisè a ta mande m kòb bagay. E donk, piske komisè a pa vin pou lalwa, li vin pou lalwa, li kanpe nan liy lalwa. Donk, m ap di pou sa ki deranje vrèman yo, eskiz, e m ap di pou sa ki pa deranje vrèman yo, ke y ap toujou fè sa y ap fè a, se m ap toujou fè a mwen menm. Aksyon sa n ap gade la ki pase nan zòn, nan lokalite Nikòl, dezyèm seksyon komin Chanbelan. Yon kabrit ki fèt avèk 3 zye, avèk 4 zye, 2, 4 nen, 2 bouch, 2 lang, 2 lang, premyè fwa nou viv yon aksyon konsa. Sa demontre nou ke nan ki eta nou ye lan mond lan. Premyè fwa nou viv yon kabrit jan n ap gade l la men ni, ann fon ti mete l kanpe. Li pa ka kanpe, tèt lan twò gwo. Li gen 4 pye, 2 bouch, 2 lang, 3 zye, 4 zye, men ni 2 sa se 2 zye marasa, men yon lòt ankò, men youn konsa, sa se bouch li. Sa se yon nen, sa se yon lòt nen ankò. Sa se pati 2 zye marasa yo. Mezanmi nou ede m gade, nou ede m swiv li byen. Men ni, nou gade l byen, sa se tèt li. Men ni, sa se 2 lang ni ki deyò. Sa se yon pati ki gen yon zye pou kont li. Men ni. Gyèt, kakout pran ba li. Mesye, mesye! Mesye, kakout pran bal, mesye! Mesye! Mesye, kakout pran bal, mesye! Mesye, mesye! Kakout pran bal, mesye! Kakout. Si gen mwayen, ba moun yo wè men mesye a, yo mete, yo boule kiyè plastik yo boule? Kiyè, ti kiyè plastik yo. Ti kiyè plastik yo pou l ap tonbe nan pla men li. Yo boule m 3 fwa mwen menm. A e gang Savyen an, baz Gran Grif. Wi, baz Gran Grif. Donk se plizyè moun ki fèmen kote yo a, yo fè pase sò sa a oubyen se te ou menm ki Se egzak, se tout moun ki fè pase. Gon mesye ki gen 63 zan. Ou mèt desann men an. Bandi Savyen yo te kidnape sitwayen sa a jou ki te premye fevriye 2023 a. Se apre 20 jou ki fè se 20 fevriye 2023 a bandi malpouwont yo te chwazi libere sitwayen sa a. E yo te mande yon kantite lajan pou liberasyon l, misye pa t genyen l, ki fè ke yo maltrete l, yo lage, yo boule kiyè plastik lage nan pla men misye byen cho, n ap wè pla men li, kijan li tou nwè, kijan yo boule l. Nèg yo san pitye, yo san etadam, yo pa epanye pèsòn. Timoun, jèn moun, ata granmoun, nèg yo pa epanye. E nèg sa yo la pran plezi nan kidnape granmoun e mande anpil anpil lajan pou libere yo. Ebyen la, ann al tande gade non sitwayen sa ki se yon viktim de bandi Savyen yo, yo te kidnape l. Hey, sa tris anpil. Bandi sa yo, antouka, yo pa gen diferans ak kanibal. Oswald Studio, kòmante, like, abòne, epi pataje videyo sa. Bèl bonjou, bonswa tout moun. Kapab. Chak jou yo bat mwen 3 fwa pa jou. Avanse pi pre mikwo a. Avanse pi pre mikwo a. Yo bat mwen tou chak jou. Yo mete kiyè plastik nan men m. Lè ke pou m bay, m di m gen tan kòb. Yo mande m 400 mil dola. Ameriken. Wi, lè m di konsa monchè, mwen genyen, mwen genyen 200. Lè m di m gen 200 mil, yo di m konsa, se pa 200 mil dola m te mande w non. Vini. Yo mete m ajenou, mete yon M4 nan tèt mwen, kòmanse bat mwen. Lapide m, fè m tout bagay nèt. Kounye a mwen menm, lè m vini, te gen yon dam ki te bò m nan, lè yo pran m nan, yo nik parèt se bal yo met sou mwen. Dam nan pran bal, li mouri. Nan tèt, li pran bal nan tèt. Non men, e pa ou yo t ap tire? Yo tire sou machin nan. Ah, ok, ok. Kounye a la yo. Ah, ou te gen yon dam ansanm avèk ou nan machin nan? Wi, yon dam ki te pote yon machandiz. Ok. Se pou li m t ap pot machandiz la. Kounye a la yo pran m, yo bat mwen, maltrete m, yo fè m pran mò sa a, mete l sou do m pou m al jete l nan yon rivyè. Oh. Nan yon rivyè. Apre sa, lè m fini, yo rantre Savyen ansanm avè m. Yo kòmanse maltrete m depi sou 3 jou, bat mwen, maltrete m, ban m kou nan tèt mwen la. Te gen anpil san, anpil bagay k ap koule. Menm ke sa, bon, men lè yo pran m nan, yo pran nou nèf. Fanm kòm gason y ap bat anndan. Fanm kòm gason, baton, maltrete yo. Men, Bondye pou mwen, Bondye te fè m gras, yo pa tiye m. Chak jou yo di yo pral tiye m nan rivyè a, yo fè pwason manje m, yo pa tiye m. Apre sa, lè ke premye kòb la vini, 200 mil dola vini, yo fè m, yo fèk kòmanse bat mwen toujou. 200 mil dola ayisyen? Wi, m bay 200 mil dola. Yo fèk kòmanse pase pa kòb sa yo mande m. Donk yo t ap bat ou paske kòb la pa t ka vini? Yo ap bat mwen, se konsa menm yo fè menm pou yo kapab nèg Savyen yo fè pou yo kapab egzije w pou bay lajan, pou fè w byen bay lajan. Donk kounye a, lè y ap boule mò w konsa, se lè w nan telefòn a fanmi w oubyen? Lè m ap boule, yo mete m chak, depi ke yo mande m konbyen kòb la ye, m pa di konbyen kòb, yo fè m met ajenou, mete dife. Non men yo ta dwe negosye a fanmi w, kòman negosyasyon an fèt? Mesye yo pa negosye avèk fanmi, se ou menm ki negosye, apre sa chak lè yo vin antre an kote nan ti chanm yo mete w la, yo mande w konbyen kòb la ye. Ou pa ka di, ou di men tan. Non men pou di l fò w gen telefòn nan men w, fò w kominike ak fanmi w, èske yo kite telefòn nan men w? Yo ba w yon ti bwat, yo pran sim pa w la. Sim telefòn ou, kounye a yo ba ou l pou w ka kominike avèk fanmi w. Kounye a la, yo vini yo pran m, lè ke yo vini pou yo bay, lè dezyèm kòb la vini, yo tèlman maltrete m, apre sa, yo di kon yo pral tiye m nan rivyè a, yo pral fè pwason manje m. Lè ke mwen vini, nan vandredi, samdi, yo vini, yo pou ya, majò sa ki t ap bat mwen an, li pran m pou l al jete m. Lè sa a, li pran nou 3 ansanm, paske se nou 9 ki te anndan. Yo gentan libere fi yo, apre sa gen lòt moun y al pran Lyankou, y al pran Vèrèt, y al pran nan lakay yo, yo vini anndan ansanm avè yo. Kounye a la, menm fanm, baton. Donk ou fè 20 jou, ou fè 20 jou. M fè 20 jou. Donk ou anpil bagay, ou anpil bagay. Anpil, anpil, anpil moun. Moun ap mouri, moun ap tiye moun. Se prèske chak jou sa rive. Chak jou. E se chak jou moun ap rantre tou, pa vre? Chak jou moun ap rantre anndan. Lè m nan tou yo gen plizyè selil, yo gen plizyè kay yo mete moun, yo envesti moun, yo mete moun yo nan plizyè kay pou yo kapab pèsiste yo pou yo bay lajan. Raple nou kòman yo te fè pran w, nan ki zòn yo te pran w? Etan m ap, etan se pandan m ap pase Lyankou, lè m rive nan koub Lyankou a, kote yo mete trelè a, yo te soude trelè a, se nan moman sa a, Yo nik, nèg mesye yo, m nèk wè nèg mesye yo nik parèt sou mwen, yo pa menm poze m kesyon se bal yo met sou mwen. Ou se chofè machin? Wi se mwen menm ki chofè machin nan, machin nan rete nan men yo. On kamyon oubyen? E kamyonèt te wè a, dam kontak te mouri bò kote w la? On kamyon. On kamyon, on kanntè blan. Te gen machandiz ladan l? Li te, m te pote machandiz pase 1 milyon dola, m te chaje chede konsa, m ta prale Pon Sonde. Yo pran machandiz, yo pran machin nan? Yo pran mezi machandiz la nèt. Dam ki mouri a se li menm ki te gen plis machandiz. Dam ki mouri sa. Alò te gen plizyè moun nan machin nan? Non, nou, wi, nou te gen, nou 4 ki te nan machin nan. Ok. E nou 4, apre sa yo antre avè nou. Gen yon dezyèm machin ki te dèyè m, yo pran l tou. Yo pran dezyèm machin nan, kounye a la moun sa yo, sa vle di ke nan selil sa m ale a, te gen 9 moun. 6 fi, 4 gason. Kounye a yo te mete. Kote rès moun yo, yo libere yo tou? Wi, yo libere yo, sa k gen bay 500 mil, sa k bay, bon, gen yon dam ki gen, ki bay 700 mil, yo toujou kontinye ap maltrete l, m kite l anndan. Yo toujou ap maltrete l. Se kilè w libere la a? Mwen libere le 20. 20, 20 jou anndan. 20, 20 kisa? 20, 20 fevriye. Fevriye. Ki dat yo te pran w? Yo pran m le premye. Premye fevriye? Premye fevriye. Yo pran m nan kou Blankou a. Kounye a yo libere mwen, lè yo vin libere m, yo pran m, bon, moun ki libere m nan, m pa menm konn sa l di. Paske pran l al pran m, l al jete m. Kòman jete w? Ou pa t ka kanpe? M pa t ka kanpe, m dilate, yo pa ban m manje, yo pa ban m bwè. Ou pa manje? Lè pou yo ban m yon ti dlo nan ravin nan, li te lè se sou 3 jou. 4 jou yo ban m yon ti dlo pou m ta la tape. Dlo nan ravin yo pran, yo ba ou? Wi, nan yon ravin, yon dlo k ap pase nan rigòl la pou y al wouze jaden. Se ladann yo pran nou ba nou. Nan lè yo vini an, pou yo, si yo gen, gen chèf la gen bon, sou sann li. Bon, sou sann li vini, li voye achte yo manje. Li vini, li ba nou yon grenn manje pou nou nèf anndan. Pou nou nèf. Yon sèl grenn manje? Yon sèl grenn manje. Nou chak gentan pran yon kiyè ou pap pa w, rapid. Yon nèg tankou m ta. E moun yo te ka gen pwoblèm avè m wi. Paske non mezanmi. Bon, gen moun manje. Ok. Donk montre moun yo men w. M ta renmen moun yo. Mizyèl. Mete men an konsa mwen. Mete men an konsa anfas kamera sa. Mizyèl ban m si gen mwayen ba moun yo wè men mesye a yo mete yo boule kiyè plastik yo boule? Kiyè, ti kiyè plastik yo. Ti kiyè plastik yo pou l ap tonbe nan pla men li. Yo boule m 3 fwa mwen menm. Ay gang, gang Savyen an, baz Gran Grif. Wi, baz Gran Grif. Donk se plizyè moun ki fèmen kote yo a, yo fè pase sò sa a, oubyen se te ou menm ki Se egzak, se tout moun ki fè pase. Gon mesye ki gen 63 zan. Ou mèt desann men an. Yo maltrete l anpil tou menm jan. Bat li, mete w ajenou, on M4 nan tèt ou. Donk ki mesaj ou te vle fè pase maten an la? Bon, mwen menm m fè mesaj pase, mwen vle fè mesaj pase paske m viktim 2 fwa. M viktim Kwadèboukè. M gon kamyon Kwadèboukè m pa janm twouve l. Men kounya la sa a, m te on zanmi m ki Miami ki voye kamyon an pou mwen pou m ka travay, pou m kapab peye l. M vin ankò la, m viktim ankò, yo pran kamyon an nan men m. M peye 400 mil dola pou m te ka la libere. Mwen pa gen okenn anyen, anyen. Pou moun yo byen konprann, 400 e 2 milyon goud. Wi, 2 milyon goud, egzakteman. 2 milyon goud. Mwen bay pou m kapab libere. E yo kenbe machin nan. Tout sa m gen, yo kenbe machin nan. Tout sa m gen, avwa m nèt pase nan pou yo kapab, kòb mwen pa janm kontwole, se li menm ke yo bay, konplete, mande tout moun, machann, kliyan, pou yo kapab fè kont, pou yo kapab voye bay gang Savyen. Kounye a mwen menm m te vle, kounye a pou konseye enstans konsène yo, te ka voye je sou mwen pa rapò avèk sikonstans sa m sot andire la. Ou konprann, paske mwen pa gen anyen ankò. E dezyèm bagay tou, mwen te vle, gen moun te al nan dcpj, m fè deklarasyon dcpj, m al Dèlma 33, m fè deklarasyon ke mwen menm pèsonèlman, mwen te vle, si ke etan genyen posiblite, si m te ka menm jwenn yon azil an kèlkont oubyen yon moun ki te ka ede m pou m te ka. Ou pa jwenn moun ki fè yon bagay pou ou nan Biden nan? Pou m te ka wè si m te ka wè si m te ka kite peyi a paske mwen viktim. Ou gen paspò deja? Wi mwen genyen, mwen genyen sa. Mwen te genyen depi lontan. Ok, enben nenpòt sitwayen k ap tande la. Ki ta vle ede w, èske bay yon nimewo telefòn se pridan? Pa vle yo rele li. Yo kenbe telefòn ou tou? Wi, yo pran telefòn mwen. Se premye bagay yo pran, se telefòn mwen. Ok. Ebyen, n ap kenbe telefòn ou, si petèt ta gen yon moun ki vle rantre an kontak avè w, epi n ap fè sa, dakò? Ou gen madanm, ou gen pitit? Mwen gen 3 pitit, mwen gen madanm mwen, mwen marye ansanm avè li. Ke mwen te gen, menm kay mwen te genyen. Mwen vann li pou m te kapab. Kote ou te abite? M abite nan Dèlma 75 an. Ou menm ou se chofè kamyon k ap pran machandiz al pote pou machann Wi, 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 c'est exact. C'est exact. Se konsa l ye. Antouka, isi va la Repiblik. Pa gen pwoblèm. Mèsi bokou. Dakò, ok. Ay vin sa rapid, ok? Gen 5 korespondan nou pral pran la.